Salut tout moun, byenvini nan emisyon pa w la, Sendy Show, kote ke n trete anpil sijè ki vrèman enteresan, vini avèk des atis pou fè zye w plezi. Men n konnen emisyon an pa ka kòmanse san nou pa salye Ali Makeup ki toujou klere nou nan chak emisyon. On gran mèsi a Doregwen Visual ki toujou dèyè kamera a. Jodi a la a, nou gen ansanm avèk nou 2 jèn atis k ap fè anpil hit sou TikTok lan. M konnen ke w anvi konnen kiyès. N ap obsève premye poz nou, n ap tounen talè. De retour après la pause, nou tounen ansanm avèk atis yo nou konn, m konnen anpil nan nou t ap tann. Donk, bonsoir Daniela, bonsoir Nazwèl, kòman nou ye? Bonsoir Sendy, bonsoir avèk tout moun ki gentan dèyè ti ekran nou yo la k ap gade. Daniela et Naza akonpanye d'on gran prezantatris, Sendy Show. Pral gen bagay jodi a la, pa vre demwazèl? Bonsoir Sendy, bonsoir tout fanatik Daniela. E pa Nazar non, Daniela. Donk, Daniela, piske kòmsi m gentan wè w tou klere la, e ti linèt, donk, a ki santiman w sou plato Sendy Show jodi a? Bon, m santi m emu, m kontan, kòmsi m ka di ke koup la pa rive sèlman sou fanatik yo, li rive sou fanatik Sendy Show, li rive sou show a menm, si nou te ka rele koup lan la, se ke Gen bagay. Gen bagay. Ok, Daniel, Nazar, kesyon sa a pral pou ou. Anpil moun konnen w sou non Nazar, yo wè w sou TikTok ap fè de seri de trik. Donk, èske w kapab fè yon ti pale nou plis de kiyès ki Nazar e tou sa? Ok. Bon non mwen, èske l konnen l? Li pa konnen. Bon non mwen se Marcelin Nazario Steve. Marcelin Nazario Steve. Mwen fèt nan santrevil la. Mwen grandi nan santrevil la, men m te vin al fè, mwen fè etid primè m nan santrevil la, m te al fè etid segondè m Leyogàn, peyi rara. E aprè etid segondè m, nou konnen kòman peyi a ye deja, m te retounen nan kapital la pou m te vin evakye avèk aktivite atistik mwen. Nazar pa yon pè de fami, men èske m pa yon pè de, m gen yon pitit ki ansanm avè m la tou. E mwen ka di konsa ke mwen se yon fotograf, mwen se yon videograf, mwen se yon aktè, mwen se yon jounalis, mwen se yon redaktè de jounal, mwen se yon prezantatè tele e radyo. Nou gen yon package an tou epi si n ta pran pou n pale, show sa Sendy p ap jwenn yon mo non pou n di ladan. Anfen, se yon plezi pou m la avèk Sendy, m p ap ba nou manti. M trè kontan la pou m avèk Sendy. Nou menm tou, n trè kontan resevwa nou sou plato Sendy Show. Donk, kesyon sa a, se pral pou Daniela. Daniela, e ou menm, kiyès ou ye? Prezante w ansanm avèk piblik la. Mwen se Jeudi Marie Daniel, men m plis renmen Daniela. Daniela se yon estetisyèn, li renmen mizik, li konn chante, pa twòp non, men li ka degaje l. Daniela gen anpil rèv, ok. Bon, m p ap fè menm jan a Nazar, m ap di kote m fèt, tout sa. Men, se sa Daniela, tout court. Donk, kòm ou di ou konn chante, èske ou kapab ban nou yon ti demonstrasyon la? Ou serye? Wi, m serye. Èske nou pa ta renmen sa vre, fanatik? Mwen menm, m ta renmen tande menm, paske menm de mo, ban nou yon ti bagay, ou konprann? Paske tout bagay talan, vann talan. Lè moun nan ap chante sou TikTok, li itilize yon son vwa li di ou konn fè l chante. Wi, ale, fè yon ti chante pou nou. Sendy, ok, m sere l pou fanatik yo. M sere l. Non, w ap bay li. M sere l. Ban nou yon ti bagay, ou mèt ban nou 3 fraz. Ban nou yon ti bagay tou piti. W ap bay li. Kòm ou pa fè menm jan a Nazar, w ap bay li. Je t'aime bébé. Non chérie, je ne t'aime pas. W ap chante la. An nou kòmanse Sendy, an nou kontinye Sendy. Dani, w ap chante chérie. Sendy pa ka kontinye la. Bon, la, nou ka konprann. Dani, w ap chante chérie. Ki chante m chante pou w bebe? Chante love la. M vle w koupe m. Non. Ebyen, ok. Ok, chante love la pi fò. Fò m konnen. Love la pi fò, pi fò. Love la pi fò, an nou fè yon sèl. Wow. M anvi bay bag. Ban mwen byen. Ou gen de. Ok, n ap kontinye ansanm avèk kesyon yo. Donk, Nazon, ki enpak lefè ke ou se atis, ki enpak sa fè sou ou lefè ke ou se yon pèsonaj piblik? Sa fè yon gwo enpak sou mwen paske gen pafwa, ou konnen kòman vi atistik Ayiti a ye, ou pa gen machin, ou oblije machin e piblik avèk moto. Se lè, tout plezi m plis renmen se lè mwen dèyè yon moto, oudimwens mwen nan yon bis, epi pou yon fanatik la, l ap gade m, li la l ap gade m. Epi si yo de ansanm, l ap di e li, lòt la ap di non e pa li. Epi nan pita ou wè l pral fè yon kòmantè anba yon videyo, l ap di konsa, ey, m te wè tèl kote nan bis tèl kote, m te wè nan bouda yon moto w t ap file. Yo, sa toujou vrèman fè m plezi, e se sitou m toujou fyè tou lè yon fanatik kwaze m nan lari epi li di m, Nazwèl, ban m yon foto ansanm avèk ou. Epi lè sa m gentan achte yon sachè dlo pete epi m pase. E Sendy ou konnen nèg la pa twò bo gason. Yeah, paske tout nèg nwa yo gen 5 minit bo gason aprè yo lave vizaj yo. Nou konn sa deja baby. E sa fè yon gwo enpak sou mwen e sesi mwen vrèman kontan paske vi avèk sistèm kote mwen mete pye m nan sistèm atistik la, mwen fè de rankont, mwen gen de pòt ki debouche pou mwen. M panse ke si m pa t yon atis, sa te ka pran menm 100 pou 100 pou l ta fèt, men kounya la akoz de mwen atis li pran 20, 25 pou 100. Brèf, m ap kontinye nan chimen ke m ye a. Donk, ok, nou konprann sa w di an. Donk, n ap pouswiv ansanm avèk kesyon nou yo. Mwen menm, menm jan tou, mwen wè sa. Anpil fanatik wè tou ke sou TikTok lan, nou parèt tankou Romeo et Juliette. Nou konprann? Donk, m ta renmen konnen ki kote lanmou sa te kòmanse, kijan sa fè abouti jiske la. Donk, n ap kòmanse avè w, Daniela. Ou vle kòmanse avè m? Avè w m vle kòmanse. Paske m wè w tou de woz, èske se lanmou sa ki toujou ap fleri la? Mezanmi! Ok, m ap kòmanse. Fi a tou limen wi, m pa konn si nou wè sa. M ap kòmanse. Ki kote nou te rankontre? Nou te nan pwodiksyon ansanm. Premye fwa m te kwaze Nazar se nan pwodiksyon Café Créole Magazine, m te wè jenòm nan e li te renmen m tou. Epi la nou pale, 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 epi apre anpil soufrans, m chwazi fè l gras la, ou konprann? M chwazi reponn li. E sa wi sè m. Anyen ankò. Sa w di nan sa, Nazar? M se m ka pase sou kesyon sa. Non, mwen anvi konn plis. Donk, èske tout sa l di a se sa? Kijan premye bizou yo te ye? Tout bagay. Yeah, nou te rankontre nan yon tounaj. Café Créole Magazine, alepòk se te mwen ki te reyalizatè pwojè a. Pale avèk moun yo. Wi. Li te wè bo ti gason an. Eskize wi Sendy. Baby, Sendy di konsa kiyès ki te bo lòt anvan? E pa ou ki te bo m? E ou ki te bo mwen? Baby, kite m pa menm sonje. E anfendkont, li wè bo ti gason an epi li di men bo ti gason ou pa ka pran w oubyen si w gen yon moun nan ke w retire l ou mete m nan plas la. E pa vre. Se ou te koz avè m. Nan epòk sa, Sendy, nou toulè de nou pa t gen moun, ok? Nou pa t gen moun ki te gen moun. Ah baby, kite m pale non cheri. Non, machin nan te vid. Ok, nou pa t gen moun cheri, nou pa t gen moun, m dakò avè w. Men kiyès te koz a lòt? Ou menm? E pa gason ki toujou mache sou fi. Sen, wè, ou konnen, lè w nan tounaj, se lè tout moun ap pale, tankou ti afè yo. Ou konprann sa m di w lan? M konprann. Epi, n ap pale. Poutèt m di konsa, mwen renmen lè gason koupe sousi. Mezanmi! Nan dòmi si Dye vle gade l. Nazar tèlman koupe sousi, gade li fè yo rache l. Èske w ka ban mwen? Li koupe l la. Nou gen prèv la la? Ah! Ou panse m ap ba w manti sèm? Bagay serye. Li tou koupe rache. E lè sa m di, ah, jenòm nan genlè renmen m vre. Bon, m ap ba l chans lan. M pèdi 1 0, 1 0. 1 0. Men m p ap pèdi tout emisyon an nèt. Ou ba l devan. M ba l devan. Donk, se konsa rankont lan te fèt, se via ansanm avèk yon tounaj ke nou t ale. Èske nou satisfè de rezilta ke rankont la te bay jiska prezan? Èske m satisfè? Yon bagay ke w satisfè se yon bagay ke Se kòmsi ke mwen rive nan yon restoran, m kòmande yon manje epi m manje m satisfè. M rive yon kote m achte yon bwason, bwason te byen klase epi m satisfè. Yon bagay ou satisfè pou li se yon bagay ke ki p ap rete. Yo, m plis ke satisfè de sa. Ok, n ap kontinye ansanm avèk kesyon, bon, m prefere pa kòmante. Daniela, si sa ta rive ke. Eskize wi sèm. Gon bagay ki di w, ou pa konn tande sa? Depi l dous, li pa ka on fwa. M ap mouri. Sendy, moun yo plis ke satisfè. Non, jodi a la, Daniela. Daniela pou l vin nan show a. Ok, Dani. Piske w sot di sa la, èske si toutfwa Nazar ta mouri, èske w ap ranplase Nazar? E si wi, nan konbyen tan? Bon, Sen. Sois sincère. M ap sincère. M pa di tankou la mwen, tankou m ap rete bagay, paske sa ka rive de nan moman an la, si l mouri oubyen aprè 2 oubyen 3 zan. Men, si m pa ka, si m pa ka jwenn yon moun ki fè plis ke Nazar, m pap, m pap pran. Ah, w pap jwenn. Si, si, se serye. Genlè menm nan lanmò w ap fè jalouzi tou. Wè, m te di, m toujou. Men kòman m ta fè pou m mouri pou mwen menm mennaj mwen m pa tou pran l la? Kè sa vle di? M pa ka gen de antèman. Sen, wè, m toujou di sa. Gen de fwa tankou, pafwa lè mwen menm avèk Nazar nou konn nan kont, Gen anpil moun ki konn ap mande èske nou konn nan kont bagay sa. Wi, mwen menm a Nazar nou konn nan kont, nou konn fache bagay. Men mwen toujou ap di l, a, ou konnen ou te mèt ap fè tout grimas ou, ou konnen nou pa ka kite. Ou te mèt fè tout tenton w, nou pa ka kite. Paske sa m pa kwè sa m genyen w a pral jwenn li nan men yon lòt moun. E mwen menm tou m pa kwè sa w genyen m pral jwenn li. N ap oblije mare kè nou pou nou byen, menm si se mwen ki te fè w oubyen ou ki te fè m pou nou aranje sa, ou konprann. Kyèt! Tande yon pawòl! N ap kontinye avèk emisyon an. Bon, mwen menm la, m santi m trè cho nan cho a. M pa konn pou nou menm jiskaprezan si nou ap enjoy menm jan ke mwen menm m ap enjoy lan. Ok. Donk, Nazar, èske sa rive deja? Bon, vu ke m wè nou nan yon bèl relasyon la e m ap di nou felisitasyon. Èske sa rive deja ou viv yon relasyon toksik? E si wi, fè yon ti elabore, byen ke pa two long. Relasyon toksik? Lè w pale de toksik. Sètadi ke ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, e moun sa a li toksik nan lavi w, oubyen tou ou menm tou ou te ka toksik pou li. Sètadi ke, ou wè, an laj. Yeah, mwen sibi de sa. E si yon moun, avan pou jwenn yon grenn ki bon, se menm jan m te ka di w sa, se tankou achte yon grap kenèp. Men lè w ap achte l la, machann nan di w, yo poko fin byen bon non. Men ou menm ki gen anvi pou kenèp la, epi w just achte l. Men avan w jwenn yon grenn ki dous, ou pase plizyè ki si. Kanmenm gen sa nan lavi a. Gen sa nan lavi. Donk, ki konsèy w ap bay tout lòt moun sa yo? Tout gen anpil, èske w te konnen gen anpil moun ki ap sibi jan de relasyon sa yo? Pafwa se pa relasyon ki ta toksik non. Men se moun nan ki mete tèt li nan yon pozisyon kote ke li panse ke li tèlman meyè. Tankou, ban m pran egzanp sou yon gason. Paske m se yon gason, m pa ka pran egzanp sou yon fi. Men m ap elabore sou tou lè de. Pase nèg la wè li bo gason, omwen li nan yon djòb, l ap touche omwen 75 mil goud pa mwa oubyen 50 mil goud pa mwa, li gen yon ti bout machin pou l woule, e li gen de twa medam k ap pede rele l sou telefòn, k ap pede tèks li ti l ann al nan pwogram. Li just panse ke l vin tèlman matcho, moun ki nan vil la, moun ki t ap pase mizè avè l la, li vin just pa ba l valè. Sa vin rann relasyon pa w la toksik. E lè sa m ap di w se yon gason ki engra. E de menm pou fi a tou, lè l gade l wè nèg la te pran l avèk zo bouda l chèch, li vin wè kounye a bouda l kòmanse ap pouse vyann, li ka pran tap, tap la pa fè son tankou screenshot. Yè la, kounye a la, li vin panse ke nenpòt nèg, depi l nan lari a, o, se ti entèl, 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 baby, vin pale w. Nèg ap vin depoze l sou machin, bagay. Wi li toupatou pa peye kamyonèt, paske l pa chita dèyè ankò chofè e devan yo mete l. Èske w konprann pou l pa kwense? Kounye a la li vin panse ke moun ki te pase mizè avè l nan vi a, li vin twouve ke moun nan pa bon pou li. Lè konsa m ap di w ti cheri, ou plis ke engra paske pi devan w ap rive yon kote bouda ak vant ki nan bouda w la l ap sòti. Se silikòn li mete. Baby m pa di sa non, wè m touche gason yo avan tout sa gen pwoblèm. Ok. Antouka, antouka, Daniela, anpil moun wè ke ou menm avèk Nazar toujou ansanm, nou toujou ap dòmi sou menm kabann, etc. Èske sa vle di ke nou plase? Ki wout w ap fè la? Non, se mesaj yo ban m ba nou. Ah, ok. Nou pa plase. E Nazar lakay li, mwen menm lakay mwen. Ok? Men, nou pase anpil tan ansanm. Ou konprann? Ou konnen, fi toujou pi alèz kay gason. Ou konprann sa m di w lan? Ou kounya lè m vini, ou konnen chanm gason tou pa gen chèz. Ou oblije kouche. Chanm gason pa gen chèz. Ou oblije kouche men nou pa pase. Ou te ka chita sou kabann nan. M pa konn chita, m plis kouche. E kouche w di la. M plis kouche. Non, paske fanatik yo. Paske m malad nan ren. Ki moun malad? Ou toujou ta gouye. Mezanmi men Daniela anvi kraze cho a nan menm la wi. Pa vre baby, ou toujou ta gouye. M pa konnen. Paske sa t fè m poze l kesyon sa, fanatik yo wè nou ansanm. Tout 11 è di swa, minwi nou ansanm. Èske nou konn dòmi ansanm? Non. Sa e lè n al pase vakans. Nou konn pran vakans ansanm. N al plase nan vakans lan ansanm. Sendy, e konsa w anvi di l, ebyen. Plase se lè w achte gode, asyèt. Non. Gode yo pa pou nou, e pou manman Nazar yo. Yeah, nou souvan pran vakans, e anplis tou, sa k fè mwen ak Daniela nou toujou nan lari. Pafwa, lè l sot, lè m a Daniela, se pa mwen menm k ap sòti, se Daniela, men l pa konn travèse lari. Pa fè m sa. Non, Sendy, m pa, ok, men kòman m ye. E pa m pa konn travèse lari. M pè foul. Ou konprann? Depi m annèk, depi m wè 10, 15 moun nan yon bò lari, mwen menm, m gentan, m tankou yon egare. Mwen pa renmen, e sa k fè m pa renmen al nan pwogram anyen. Paske m pè bagay sa yo. M pa konn goumen, e m pa renmen lè m yon kote Sendy wè gen goumen. Ou menm ki pa konn goumen, ou k pran boutèy la wi. M pa, se sa k fè, ou konprann, e konsa. Ok. Donk, èske nou reponn fanatik yo la wi? Klè. Wi, nou klè. Nou plase lè n al nan vakans. Lè n al nan vakans nou plase. Paske nou konn plase pou 30 jou. Nou dòmi ansanm? Oh. Non, e pa vre. Jisteman, ou konn Sendy gen moun ki ka, gen fanmi ki ka gad show a. Non, nou pa dòmi ansanm. Manman men fanfa pale. Nou pa dòmi ansanm. Depi w vini l ap tou ba w chèz, chanm, chwazi sa w vle. E non, Daniela p ap chwazi chèz. Ou bon gen pwoblèm nan senti. Non, nou pa dòmi ansanm, Sendy. Pa bay manti, baby. M do, nou pa dòmi ansanm. Nazar dòmi apa, m dòmi apa. Se lè ou kouche avè l depi 8 è jiska 1 è di maten, m konn 1 è di maten nou live. Ok, nou pa, ok, ok. Aprè m al nan chanm mwen. Ok, ann kontinye. Bon, n ap kontinye ansanm avèk emisyon an. Donk, nou menm nou ka toujou ekri pou nou di m sa nou panse, paske mwen m la, m nan yon pozisyon m pa vrèman ka bay avi m. Donk, nou nan nou de a la, pa gen youn nan nou k konn twonpe lòt? Non, sa poko fèt. Sa vle di kwense moun met moun. M asmatik, Sendy. Depi m santi m kwense, m ap toufe m ka mouri. M asmatik, m di sa. Epi relasyon nou pa yon kamyonèt, li pa yon gwo bis jòn. M asmatik. Depi mwen, Sendy, kilè sa m gon, ou konnen gon fyèv nan deyò a. Ah! M santi kòmsi mwen, m gen fyèv la, m gentan rele bebe m lontan, m di m santi w ap kwense m. Sentespri di w ap kwense m paske kòman m fè m malad. M ap toufe. Non, sa poko fèt. M poko twonpe. Antouka, kont 10 000 dola pou yon nwit, w ap twonpe Daniela? 10 000 dola pou yon nwit? Non, bon, m boule 10 000 dola deja. Us. Us. Non, m p ap fè l paske l pral tounen kont mwen aprè. Ou menm. Menm pou 20 000. M p ap fè l. Daniela. Bon, Sen, bagay serye. Ok, ou konn kòman m te ka fè l? Talè, baby. Kite m pale. Talè, cheri. Ou konn kòman m te ka fè sa? 10 000 dola pou yon nwit pou m twonpe mennaj mwen. Mennaj mwen nan yon pozisyon ke li bezwen 10 000 dola e pou m pa t gen yon relasyon konsa. Ban m gen yon relasyon, relasyon vo 100 000 dola m pral twonpe. Alèz! Se sa! Men aprè sa. Bous mennaj mwen nan men m li ye. M pa gen pwoblèm pou sa. Tankou li ka poko genyen l. Si l pa, li tankou li poko genyen l kounya, ok? M p ap gen pwoblèm. E m pa di m ap fè l non. M pap fè l. Paske si Nazar genyen l la cheri, li p ap pè bay madanm ni bous li. M pa ka pou yon jou m al twonpe yon relasyon. Non, Sendy, w al twò fò. Non, m pa t vin la pou sa, pou vin kraze relasyon. M pa t vin la pou sa. Donk, yon konsèy pou tout single k ap gade nou la. Pran pasyans, lavi a se konsa l ye. Jodi a ou ka wè w ap soufri. Gon moman m te nan epòk ke w ye a. Gon moman telefòn mwen te konn gen bout kas bonjou. Si w ladann tou, pran kouraj. Bondye gen pou l voye moun pa w la, ou wè lè sa moun nan ap vini. Se pa sou TikTok non l ap mete w. L ap mete w sou tèt palè nasyonal. Ok guys, m santi menm jan ke m esoufle a, nou menm tou nou esoufle. Nou pral pran dezyèm poz nou, n ap tounen talè. De retour après la pause, nou pral debat sijè ke nou te genyen pou jodi a. Èske nou pare? Pare, plus que jamais. Ok, nou pote yon sijè ki trè enteresan, jan m pral di l la. Èske enfidelite ka kraze yon bon relasyon? Sa w panse? Non, jisteman m ap tann Nazar. Nazar ap pale avan, aprè m a. Si gen kèk ti bagay ajoute, m a ajoute. Wi, enfidelite ka kraze yon relasyon a 70 pousan. Sètadi? E a 30 pousan non tou l pa ka kraze l. Sa k fè sa? A 70 pousan, enfidelite ka kraze yon bon relasyon ki pa t gen aksè pou l avanse. Èske nou konprann sa m ap di nou la? A 30 pousan, enfidelite pa ka kraze yon relasyon si tankou se de moun k ap trip, se yon gentleman avèk yon gentlewoman, se de moun k ap trip, ou konnen m gen mennaj, li tou li, m konnen l gen mèk li, epi nou just ap trip, menm si moun sa ta gen twa kat nèg, m pa ka pral gen pwoblèm, bon l konnen m gen nenpòt 10 fanm li pa gen pwoblèm. La nou konnen sa se yon siy enfidelite li ye, men l p ap ka kraze relasyon sa. Relasyon sa se yon relasyon ti zanmi, yon relasyon de bouzen m ka di. Ok, m konprann. E ou menm, Daniela, sa w panse de sa? Bon, sa l di a se sa wi. Souvan gen anpil moun ki fè sa. Tankou yo gen medam yo, yo gen yon granmoun, epi yo gen yon ti blòdè. Ou konprann? E ti blòdè a gentan konnen granmoun nan. Li still toujou avè l. Sa, enfidelite pa ka kraze relasyon pou moun sa yo. Men si pa egzanp, mwen menm ansanm avèk Nazar, si li bay tout li menm pou relasyon an, epi li vin ta konnen m avèk yon lòt moun, sa, relasyon an k ap kraze, ou konprann? Se tout sa m te ka di. Donk, si toutfwa tou, m te ka di ou renmen ansanm avèk Nazar la, epi Nazar konnen ke w ap twonpe l, èske sa ka kraze relasyon sa a? Bon, mwen menm a Nazar, nou gen yon dizon, nou gen yon dizon, si ke li twonpe m, m gen aksè, li di m gen aksè pou m kite l. Si mwen twonpe l tou, li gen aksè pou l kite m. Donk se pak ki sa se yon pak ke nou fè. Ouf! Donk, bagay sa yo, yo depase m sensèman. E nou menm k ap swiv anba live la, m sur ke nou genyen pwòp avi pa nou, pwòp ide pa nou, pou nou di de sijè a. Donk, se moman sa a, n ap ba nou chak ki la, ki ta vle ajoute yon bagay, nou ka ekri l kounye a anba kòmantè a, pandan ke nou pral pran yon ti dènye poz pou nou kapab esoufle, pou n tounen avèk sispens ke n konnen nou chak t ap tann nan. Byenvini nan ribrik pa w la, Sispens, kote ke nou resevwa envite yo, kote ke nou mete chalè sou plato CNJ Show. Donk, m sur ke envite nou yo at la pou yo konn kisa sispens la ye jodi a. Yeah, m trè at pou m ta konnen kisa ki pral pase. Sof ke depi se pa mennaj mwen n bay, pa di mennaj mwen, depi se pa fanm mwen nou bay yon lòt moun, ke sispens nou an byen pase la, e se sa mwen m ap kraze tout sa k la mwen ankò. E ou menm Daniela, kisa w di de. Mwen m pa renmen sispens lan non mwen, paske m pè bèt. Mwen menm. Wi, sa ka rive bèt nou voye sou mwen. Dat ti ki bèt? Ki bèt? Donk, fanatik yo, sispens jodi a, li pa lòt ke nou pral gade èske amoureux sa yo, amoureuse sa yo, yo gen tèt ansanm vre? Èske menm si yo pa ta ka pale, yo ka kominike? Ok? Alèz, alèz. Alèz, alèz. Donk, n ap kòmanse ansanm avèk Nazal. Donk, n ap montre Nazar premye imaj la. E m si ke nou menm la, n ap wè premye imaj lan. Epi Nazar ap eseye entèprete imaj sa pou l fè Daniela konprann. Donk, n ap kòmanse ansanm avèk Nazar. Ok. Bebe, pa fè m pèdi non, tande. Atis, ou t ap fè yon bagay konsa pou montre m, men kòman w t ap fè l, pran son pou fè. Ah, tifi! Fè bagay la non, bebe. M refè l. Bon, konnen m pa ka pale kounya w la ap fè m pale. Non, refè sa. Sa w t ap fè a. Fè l pou kamera. Krapo. M pa kwè krapo ta fè konsa. Krapo, Senji. Ok, si se krapo, lè w rive lakay ou, lè emisyon an lage, w ap wè si se krapo. N ap pase. Wè Senji, m ta rive lakay mwen, emisyon sa ap pase, ou ta fè m pèdi, w ap jwenn avè m. Fò w pran swen w lè w ap fè yon bagay. Daniela. Ok, Daniela, nou pral montre w imaj pa w la. Menm jan nou kapab wè l la, fanatik yo. Wè, si bebe pa t ap fè bagay sa, ou t ap sòt anpil. Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Bato. Ok, Senji l pèdi wi, l pèdi. Ay, li egare twòp. N ap kontinye. E ou menm? E kot sa ou pa ka, m fè yon bagay konsa, ou gentan ale non. Ok, Senji, ann kontinye. Ok, donk n ap kontinye ansanm avèk sispens lan. Lè w jwe lakay ou pran pwen, pa vre? N ap kontinye. M ap kraze dan l tou. Beka monchè. Beka. Gade ou pa fè sa byen ou souflèt. M ap wè. A pa lòt ke ou menm. Ok, mwen menm li di. Li pèdi Senji. Kabri. Ou tande? Kabri. Ok, n ap kontinye. Donk, n ap kontinye ansanm avèk rès sispens lan. Ah, Sendy, mwen jwèt la pa ka rive jiske la. Piga Sendy al moutre ti bèf la. Bebe, ou genlè gen pwoblèm. Men ou menm tou gen pwoblèm konprann. Ki, ps, ps, kisa? M konnen lè papa m ap kanpe kamyonèt li fè bagay sa. Koulèv, ebyen. Dezyèm chans. Refè l mwen ankò. Bebe malad menn. Bon. Poutèt sa ou gon bag ou tande. N ap kontinye. Donk, jiska prezan, 1 a 0, pa vre? 1, 1, 1. 1, 0. Ah, men ok, m te pèdi talè, ou te di m te pèdi. Sendy, non, Sendy, ou wè la ou byen kraze Emisyon an. Emisyon an kraze fwaye m tou kòman m pral fè? Ou ka fè jès wi, ban m ede w. M ka. Bebe fè bagay sa anpil wi lè l te nan mòn. Ou pa konprann bebe. Kòman m fè l anpil lè m te nan mòn? Ou pa konprann? Ah bon, nou redi n pèdi sèm. Ah bon m pa konprann sa w fè a. Sa w fè la? Bon kote l soti? Ok. Ok, pou nou fini avèk sispens lan, dènye a se pou Nazwèl. Boul. Waw. Non m fò. Wè mwen m byen eksplike w. Non m fò. Non m byen eksplike w. Mwen talè a la m konn kòman gade kòman m di w twalèt la m di w blululululul. Ou te ka di m blululululul. Ok donk m panse ke nou enjoy suspense lan menm jan mwen menm tou mwen te enjoy li a. Donk nou konnen toute bonne chose a une fin donk se la nap mete fen ansanm avèk emisyon sa. Se moman si Nazar avèk Daniela ap di yon dènye mo pou nou di sa epi pou nou klotire sa. Mèsi avèk tout moun ki gentan gade show la. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka toujou jwenn emisyon sa yo. Gen lòt atis ankò. Y ap pran lòt atis, y ap pran lòt koup. Sof ke y ap pran m yon lòt fwa, men pa Daniela paske m ap vin pou kò m. Paske li M panse avèk yon lòt koup, wi. A yon lòt fanm. Je te jure. Ah, ok. So, mèsi avèk fanatik Nazar et Daniela sou TikTok, sou IG, sou YouTube. N ap tou di w konsa, kouri, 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 vin gade, fè zanmi w, fè fanmi w, fè tout moun, ti gason, ti fi k ap koze avè w, ki renmen avè w deja, vin gade show Sendy a. Depi l ap koze avè w, fè l vin gad show sa. Depi l pa gade l pou l eksplike w tout sa Pa reponn li. Pa reponn. Ok. Klè, klè. Pa reponn. Donk, se la n ap mete fen ansanm avèk videyo a. Pa bliye abòne, pataje, epi n ap pran kase randevou yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Bisou, bebe. Bye! Mwah!